Si gen nenpòt 5 milyon Ayisyen k ap viv bò isi a, man. Bon, sa m di w, gen anpil bagay ki pou chanje. Mwen, m konn ap gade, mwen, m konn di, m konn ap gade, m konn t ap pale avèk Oriol, m konn di kèt, I have to study Robbie. Tankou, misye just, lè Robbie fè yon fim, marketing lan sèlman tèt chaje. Non, marketing Robbie always on point. Wè, lè Robbie la, gon bagay ki pral soti, si w pa la, ou santi w tèlman, like, Yeah, exactly. Tankou, marketing, Robbie toujou on point. He goes all out. L ap depanse lajan. Does he, misye oblije fè sa? Li pa oblije. Gen moun m konnen k ap rale, k ap fè fim yo, yo pa depanse anyen epi met afè yo deyò. But misye vle fè bagay yo parèt bèl. E l ap envesti, li nan tout crazy magazine, tout bagay ki, bon, sa yo se bagay ke pou nou ta sipoze. Hein? Ki fim? Bagay nan lari. Non, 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 non. M panse, m gon pwojè pèsonèl m ap travay ki pa, se pa yon fim li ye. M ap travay sou yon pwojè ki, m panse ki pa yon sijè ke nou poko vrèman pale la, ki gen rapò avèk sante mantal. Ke m fyè de li, ou konprann? M te wè yon teaser de yon bagay konsa. M te lage yon teaser. M gen 5 an. Teaser a gen 5 an. Pale nou yon ti kal de pwojè sa. Pwojè a gen 5 an. Have you ever had people close to you turn their backs on you? Have you ever felt like a stranger to those within your immediate circle? Have you ever only been seen for your work and what you bring to the table, however, nothing more? My life was a constant struggle of showing up for others while the desires of showing up for myself just diminished every day. I was living a pandemic within a pandemic. Depression knew me on a first name basis, and it took turn with all the other bad habits that would help numbing the hurt that I wanted to stop. I've seen darkness. Darkness and I were roommates. I know what surrounding to being and feeling less than feels like. I've teased death time and time again, but I also want you to know that if you find that your path is more difficult than others, then maybe it's because your calling is higher than others. Non, non, So, pwojè a ap evolye. Chak ane se yon lòt chapit. Li baze de mental health. Yeah, chak ane se yon lòt chapit. Ok, so why mental health? Why ou pa t pran lòt sijè? M panse se bagay ki petèt pi neglije nan kominote pa nou an. 'Cause m panse, nou menm de bagay sa n ap pale, sakrifis. M panse gen, m pa fò nan pale, menm jan m pa fò nan, m te ka ekri liv, but li ka petèt sa ka vini avè l tou, wi. Men kòm se yon reyalizatè m ye, gen jan ke m vle m eksprime m. M konn, m panse, si moun swiv mwen, 4, 3, 4 dènye ane yo nan videyo ke m fè, y ap konprann nan ki espas ke m ye. E sa fè, m konn ap ri, gen videyo ke m fè, gen de mizik ke moun voye ban mwen, gen videyo ke m fè, m konprann la, m ka ba w egzanp. Tankou, lè Rutshelle voye Demoli ban mwen menm. Lanmou pa gen pitye pou mwen. That's a very dark story. Like I'm sitting, I'm watching, like, I'm like, damn, I probably can understand why some people don't get it. Yeah. But Ou pale de konsèp videyo a? Yeah. But to me, m panse se petèt grenn pwojè prefere m ke m janm fè nan lavi m, man. I think team Clichat la possibly ap met videyo a nan k ap jwe kounye a nan moman an la. So, Wi. Fè yon quick breakdown pou videyo sa. Ki ide behind videyo sa? Monchè, se menm espas kote m pa sou fè videyo epi kèt, you know, wi, you know, se yon zanmi, se yon atis ke m renmen anpil, tankou. And lè l voye mizik la, I'm like, kèt, and why, m pa konn si se coincidence, sa pa konn rive w kote ou nan yon peryòd nan lavi w epi mizik ki ap voye ba w, you like, kèt, man, why those songs, you know? Mizik ki relate avè w konsa, w ap pase mizè. Like, yo, like, what's going on? You know, I'm in a dark spot. Like, why am I, you know, demoli what? Like, what am I gonna do? Like, and I'm like, bon, kòm mwen pa ka vrèman al fè yon bagay detaye, I'm like, so, you know, and gon pakèt imaj ki vle di anpil bagay, ou konprann? And m konn, m panse se youn nan videyo. Mwen gon nèg ki Non, ou menm w ap konprann. Is that depression? Is that like a dark cloud? Yeah. Is that, sa misye reprezante? Yeah, yeah. Okay, I got that. Yeah, the whole dragon. Yeah. And gen anpil e bagay ki gen a di avèk solitude ladan, like her with the, avèk nounous la, like you with someone who can't talk, who can't walk, who can't, that's the only person she's stuck with. That's deep. Ou panse, like, mental health, like depression, ou panse se yon bagay ki ki vrèman prezan nan biznis nou an? Paske ou konn wè gon atis ki k ap mennen, you know, all of a sudden, wè l pa ka lage mizik ankò, man, you don't know what's going on. Sa gen, sa gen, anpil fwa atis la gen dwa gen pwoblèm nan fanmi, gen pwoblèm pèsonèl. Sa pa gen 5 jou kote m gon atis gason ke n ap fè yon konvèsasyon k ap kriye nan telefòn avè m, man. Sa vle di gen anpil bagay k ap fèt nan biznis la ke moun pa konnen. So, m panse pwojè sa a li enpòtan, and shout out to Tiko Aman ki se yon zanmi ke m pataje anpil bagay avè l, ki Mana. E si w wè pwojè, li nan kò m chak jou, man. I think that's a good project, man.